Kisa? A m nan mède zòrèy a moun la. Oh, gad yon nèg visye mesye, se pa sak nou ap manje nèg. M visye men. Lakay m ye la, ou genlè pa wè sa. M konn yo di, moun pa met men nan bouch, nan je, ak nan tou nen. Kot kiyè w? Kot kiyè w? Moun nan ki di sa, konbyen kiyè l ba w deja? Moun nan ki di sa, li ba w kiyè deja? Ayisyen menm o. Yo di nèg la. Yo di kisa? Ki yo ki di? Jovenel. Men koze. Eben si Jovenel rale zam sou ou tou w ap kouri wi. Ou fè m pa kouri a, zam konn nan jwèt. Manti bay de se Jovenel li pa fè w anyen. On sèl bagay Jovenel pa bay manti ladan wi. Hein, kisa l ye? Kisa l ye? Ou se bouch ou la pale wi nèg. Ah. M di w on sèl bagay, Jovenel pa bay manti ladan. Men antouka nèg pa zonzon nèg, ban m on ti kal manje. Zonzon pa bay, sa w te vin regle la frè? Enben ok, di m kisa Jovenel pa bay manti ladan nan. M di w on sèl bagay Jovenel pa bay. Sa li vre, no manti. Kisa l ye? Kisa l ye? Ba Jovenel on randevou pou l al pran kèk milyon dola. Sa li, jou pou jou, dat pou dat, è pou è, san manke on segond, l ap rive a tan. Ah, ou resi di on bagay ki verite.